frijidè a. Se konsa li sòti. Ok, mes amours, nou wè jan l ye. Li vrèman bon, guys. Nou wè la, pa gen diferans. Hello, coucou mes amours, kòman nou ye? Mwen espere avèk Jezi nou anfòm. Se zanmi pa w Naïka ki antre nan kay la. Si w poko abòne, pa bliye abòne ou p ap regrèt. Pataje chanèl la avèk yon fanmi, yon zanmi, li p ap regrèt. Envite l vin fè pati de fanmi sa ki se Princess Odnaïka Channel Universel. Ok guys, kòm n ap deja wè sou tit lan, de kisa mwen vin pale. Jodi a la, nou pral prepare yon lèt kondanse lakay nou. Ok, ki trè, trè, trè fasil. Lèt nou konnen nou konn ap di Nestlé, men se yon mak ki Nestlé a. Se pa lèt la ki rele konsa. Vrèman non lèt la rele lèt kondanse. Ok? Lèt ki dous krèm, li pa krèm lèt non, lèt ki kole kole ki dous la. Nou konn di Nestlé, men se mak la ki Nestlé, kòm si m kapab di yon konpayi. Ok guys, kòman nou pral prepare li? Nou bezwen lèt. La mwen m gen lèt sa. Ou ka fè l ak nenpòt lèt ou vle, ok? M gen lèt sa, m gentan mete enpe nan sa la. Plis mwen gen sik, ok? Kisa m pral fè? Mwen pral mete lèt la nan blendè mwen. Ou ka fè kantite ou vle, sa pral depan. Mwen, se jis pou m ka montre nou mwen fè ti kras sa. Ok? Epi mwen pral vide lèt mwen nan blendè mwen. Ok, m blendè m deja l ap tann. Apre sa, mwen mete yon ti dlo tyèd ladan. Apre sa, mwen vide sik mwen, mwen blende l. Ok? Mwen fè yon ti mikse l tou piti, paske nou konnen se pa yon bagay ki di ou al blende blende. Ok? Apre sa, m pral kòmanse pou m kapab montre nou kòman sa pral ye. Ok, mes amours, dlo m deja tyèd. Kounye a la, m pral pran blendè mwen pou m mete lèt la. Ok. La nou wè mwen gentan mete lèt mwen nan blendè a, ok. Jan ke m te di nou m pa fè anpil, se li sa. Apre sa, m ap ajoute sik mwen. Ok guys, nou konnen se yon men m ap filme videyo, yon men m ap fè travay. E sa k fè n ap wè mwen tounen avèk tas la. La mwen deja mete sik mwen sou lèt la. Apre sa, si w vle ou ka mete lèt la, ou vide dlo, apre sa ou vide sik la. Men mwen mete lèt la, mete sik la, apre sa m pral vide dlo a ladan. Yon ti dlo tyèd, ok guys? Sa se dlo a, li te deja tyèd. Apre sa m ap vide l, konnen ou pa ka mete anpil dlo. Ok, paske fò lèt la pwès jan ke w bezwen l nan. Ok guys, kounya la n ap vide li. Li yon ti jan twò likid, malgre nou wè ti kras dlo l te ye a, m pa t mete tout. A tout sa l parèt likid, men pa okipe nou. Lè m gen pou m al mete l nan frijidè, paske ou konnen pou l vin vrèman nan nòmal jan w ap bezwen l nan, fòk li, fò w mete l nan frijidè, ok. Pa konnen si nou wè l byen. M pa konn si nou wè l byen, men nou wè jan l ye. Sa vle di li prèske bon la. Li prèske nan jan l ta sipoze ye, kòmsi lè nou achte lèt Nestlé, nou wè jan li kole. Lè pou l vide, se konsa l fè. Alè m al fin mete l nan frijidè, l ap fin bon nèt. M panse nou wè l. Wè l, sa k fè l yon ti jan likid konsa. Dlo a te vòlè m ladan, m te dwe mete pi piti toujou. Ok. Kounya la, m pral mete l nan frijidè. Lè m fin mete l, m ap retire l aprè yon inèdtan, inèdtan edmi. Ok. Nou wè l, guys. Se konsa, li pa konplike. Ou gen dwa te bezwen yon lèt kondanse, men w pa gen lakay ou, ou pral achte. Ou jis gen poud lèt, ou gen sik, ou jis prepare l pou kò w. Ok, ann al mete l nan frijidè, guys. Ok, guys, nou wè li, kounye a li gentan bon. M retire l nan frijidè a. Nou wè kòman l sòti. Yeah. Nou wè pa gen diferans ant sa nou konn achte yo. Pa vre, guys? Ou pa bezwen depanse lajan w al achte lòt. Si w gen lèt lakay la, si w genyen sik, ok? Sa se apre mwen fin retire l nan frijidè a. Se konsa li sòti. Ok, mes amours, nou wè jan l ye. Li vrèman bon, guys. Nou wè la, pa gen diferans antre lè w achte l la, ok. Bon, mwen si m te ka fè yon kè avè l. Hey, m pa konn fè kè, timoun. Bon, mwen si m ka fè kè a. E kè a gate. Ok, guys, se te konsa ti videyo a te sòti. M swete nou abòne, like, pou m ka pote pi bon e pi bèl ti videyo pou nou. Mèsi, guys.